strès lakay yo. Tou depan de lè ou pral gen chans gade nou la. Jisteman, e nou twouve nou Kafou Awopo la, nan yon manifestasyon ki te anonse e pa divès òganizasyon politik anndan peyi a, nan objektif pou yo reklame lajistis fè travay li, nan objektif pou yo mande, ebyen, pou pèp la pran lari pou denonse, ebyen, pouvwa an plas la yo jije ki ilegal anndan peyi a, e yo pwofite mande liberasyon tout lòt prizonye politik yo. E si n ap gade byen la, nou wè e divès sitwayen ki avèk kèk mayo ki gen de slogan ladan yo. E jan ke w ap gade la la, lajistis se fòs yon nasyon. E se konsa sa ye, n ap pèmèt ou swiv kijan anbyans lan ye. Yo t ap tann sa. Nou menm, se poutèt sa, nou pran lari a pou nou di pèp ayisyen, pa dekouraje. Fòk batay la fèt, e nou menm ki pral nan chanjman reyèl la. Depi lè nou nan lari a? Nou nan lari an pou lè sistèm nan kraze. Paske se sa. Lè w pale de sistèm nan, èske ou ka defini? Ban m di w, nou t ap goumen kont Jovenel Moïse. Lè n t ap goumen kont Jovenel Moïse, nou pa t ap fè batay pou yon moun retire kò l pou l met pa l. Nou pa t ap goumen pou sa. Nou t ap goumen pou dola 50 lan, pou pwofesè yo ka touche. Nou t ap goumen pou peyi a gen sekirite. Nou t ap goumen pou tout moun ka manje alèz. Lè prezidan Jovenel t ap koupe gaz la, tout moun te rele anmwe. Jodi a, poukisa gaz la moute e anyen poko janm fèt? E pou tout rezon sa yo, 5 mwa aprè lanmò prezidan Jovenel, nou menm nou di, nou p ap kite beton an aprè 2 zan bouton nou, paske nou menm se batay reyèl la nou.